Bondye, m pa wè kisa pou m fè ankò. M tèlman damou, m santi lanmou vle pote m ale. Lanmou vle fini avè m. Menm flè m pote pou li, li pa aksepte l nan men m. Èske m ka kontinye yon jan de vi konsa? M pa wè kisa pou fè franchman m santi m about. M santi m vle dekouraje, m vle depasyante. Men malgre tou, m t ap li nan liv sa ki di, ak pasyans ou ka jwenn tout foumi. M p ap dekouraje. Petèt gendwa se flè a ki pa t bèl, e m wè l pa t bèl vre. Yon lòt fwa m ap pote yon pi bèl kado pou li ankò. Pa gen pwoblèm. Antouka m ale. Ah, depi talè m chita la, m pa wè pyès moun m rekonèt. Ah, m poze m la. Oh, Vanessa! Fabiola, Ou non pa janm ba yon Vanessa, ou pa janm ba yon Vanessa. Oh, ou konnen m pa gen bèl, ou konnen m pa gen bèl lè avèk Vanessa la. Bon, m te bezwen kenbe M rèl pou m pa rele l. Kòman e piti? Avanse, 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 avanse. Chita la. Avanse, madanm. Ebyen kòman fè ou bezwen vin anba bouch oh oh. Tout kote m pase wi. Mache mesye mache. Ebyen sa e sè paw li ye. Tout kote m pase. Sa regle kòkò. Men m anfòm wi. E m pa janm tande w nou pa janm wè w. Ou pa janm rele m. Oh ki mirak ou chita la pou kont ou konsa a. Epi di sa wap di a vite. Banm chans pou m pale non. M lakay la m pa fè anyen epi m fin manje. M vin fè yon ti poze m la. M ap gade moun k ap jwe boul, moun k ap pase. Konnen m lakay la pou kont mwen. Ebyen nou menm tou m te lakay la la, mwen menm avèk frè m n ap fè yon ti mache. Figi w make envalid. Kite nou pale. Nou gen lontan nou pa kite nou pale. Pandan sa tou. Sa se ba w li ye, ba w li ye. Pandan se tan sa kite l. Ann pale bon koze. Epi di sista banm di w m pa rete non, m pral fè yon ti mache sou plas la la. Epi pa rete non. Li te lè l te tan. Degaje w. Envalid. Tout kote, tout kote Fabiola pase ou dèyè l tout kote. Oh oh gade yon gason mesye. Nèg latibonit pou ta ye. Banm di w, pandan se tan avanyè, pandan m ap mache, m t ap fè yon ti mache, epi m al kwaze avè Flako. Tou wè yon vye flè m wè l pran, l pote ban mwen, m voye l nan figi l. Yon vye flè l pote ba ou, voye l nan figi l? Wi, met ajenou ban mwen, m pran m voye l nan figi l. Fabiola, lavi sa w wè a, li gen revè ladan l wi. Fè yon ti avanse m pale avè w. Kòman w fè w pran flè a, li pote flè a ba ou, w pran l ou voye l nan figi l? Bon flè a pa sanble, m voye l nan figi l, e avè l li sanble. E li grapyay, m voye l ba li. Santi se yon reyèl plezi. E chak fwa map gade yon bèl moun tankou w, e sa m di la. Ou wè sa? Kòman jounen an? Trè byen gras a Dye. But, m pat fin twò byen paske m potko wè w. Vrèman? Wi, m pa wè w, m pa nòmal. Ok cheri. Ok, sa ye la anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ok, ok. Kòman lekòl la ye? Non. Sa k fè sa? M pa ale. Poukisa w pa lekòl la? M gen ti pwoblèm. Ok, ki pwoblèm ou genyen? Pèsonèl. Pèsonèl? Wi. E pa pèsonèl pou mwen? Non, pèsonèl. Ok, ou cheri, m fè yon apèl la wi, eskize m. Alo? Wi, anfòm, ou menm, kòman pati la? Wi, anfòm. Bon, ou pa wè kòman non, m jis la trankilman, m pa sòti lakay la. Wi. Yo, m bezwen, m bezwen, m bezwen, m bezwen. Talè. Rele m nan bak. Talè, talè, cheri. Non, non, bon, yon zanmi k rele m la kounya l ap mande m yon travay, m oblije ale. Non, m ap tounen talè. Gen la, gen la, gen la. Sa va nou kòman? Byen vire. Ou Wap byen pase wi. Konn kòman bagay yo ye. Wap byen fèl oh. Gen bèl moun avèw papa. Yo, sa se ti mennaj mwen ye. Men la, kiyès ou t ap pale talè a? But, moun m t ap pale talè a, se te yon sè. Yon sè? Yon sè. M pa rekonèt sè sa non. Non, mwen twò li, mwen twò li, paske nou te gen yon ti kontrent, se sa k fè m pa t ko montre l. Men se yon sè. Sè sa. Non cheri, ou okipe w, se Fò m konn sè sa kanmenm. A sè l la nou gen randevou, e sa k fè m tou pase ba l pou la. E sè l la ki rele l pou mande kote l ye. Ok. Ou konprann? Dakò cheri, ou konprann mwen? Sa regle menm. Nou poze. Mwen fè konesans ak madanm mwen menm. Chante cheri. Ou pa ka jalou non papa. Ou konn m ba ou deja. Sa l ye. Konsa sa pou n ap bay la, nou prale. Nou oblije ale. E kounye a, w ap fè wout a mennaj ou oubyen w ap voye l lakay? Bon, m oblije kite mennaj la, konnen nou gen bagay serye nou pral regle. Ah, ok, ok. Enben, fò n fè sa tousuit paske sè w la ap tann ou. Cheri, jis se nan travay la nou prale. Bon, patwon an rele m kounye a la, fòk mwen al gade kòman sa ye. Se sa k fè nou p ap ka ale tousuit. Si w pa dakò pou m ale, w pa prale tou non. Men cheri, eseye konprann mwen enben. Ou pa prale. Di m pa ka ale, ou pa prale. Cheri, silteplè. Non, ou pa prale, ok? Non, cheri, ou mèt fè m konfyans. Se avè m li ye. Se menm kote n ap travay, dakò? Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Li sou kont mwen. Kòm ou di. Pa gen pwoblèm. Dakò, cheri? Dakò. Lage ti. Avè l li sanble. Li pa sanble avè m. Avè l li sanble. Wi, yon vye flè lèd. Men kisa ti gason an fè w menm ou pa renmen l? Menm mwen ti gason an pa gen anyen non. Ou pa sanble a yon moun fou menm. Bon, pou mwen menm, mwen m pral pa sanble avèk yon moun fou. Bon, m pa konnen. Pou ou menm. Men ki jan de moun menm w ap chèche ou menm? Non, men m pa ka pran yon moun nan eta sa pou m parèt lakay mwen pou m di frè m, manman m, pou m di papa m men mennaj mwen. Ki jan yo ta pral pran m la? Yo t ap di kòb yo a pèdi. M ap di w sa, lavi a gen revè. Ou ka wè moun nan, li deglize epi li pa nan yon bon eta. Epi, se pa li menm vre. Bon, m pa kwè sa mwen menm. Si yon moun ta gen mwayen, m panse l t ap mache fre nan lari pou moun wè se yon moun depi. Apre sa, e pa mwen se gwo ap vin pi gwo. Sa k pase w menm? Mwen byen konnen. Nou pa sòti, nou chita lakay mezi jounen, n ap manje, n ap bwè. Dòmi. Wi, n ap gwo. Mwen Flako pa gen anyen mwen menm. Mwen l pa gen anyen. Kòm ou se moun pantalon sou tèt bouda, moun k ap bode, se li w bezwen, degaje w. Mwen konsèy m te ka ba w, ou mèt te asèpte Flako wi. Piga w regrèt demen non. Piga w regrèt non. M p ap asèpte l mwen menm. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. Bon, m ale konnen frè m nan deja ale, fò m al jwenn li. Dakò, al jwenn li, n ap pale kòkòt. Dakò. Ya. Li mache, li bezwen gason sou tèt bouda. Li jwenn Flako ki k ap pale avè l, l ap pran pòz li. Epi mwen, m byen renmen Flako. Valè kou m pran nan lavi sa, mesye. M pran premyè kou, m pran dezyèm kou. M pran twazyèm kou. Katriyèm kou sa, m ap pran chans m ansanm avèk Flako. M ap pran avèk Flako. Bon ou menm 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 lan dat nou map tann ou la ou metem kalm sa sa tap di avèk Vanessa sa la. Ou konnen li tap pale m de Flako epi m tou esplike l desepsyon m te fè Flako avan yè a. Ou te fè Flako desepsyon? Wi, ou pat konn sa? Ki desepsyon ou te fè? Lè l te pot flè ban mwen, m te voye flè a nan figi l. Ou fini sista. Se pa sa sèlman pou te fè l. Alo? Sak gen la Flako? Mwen anfòm wi, ou menm m pa wè kiyès non. Se Vanessa. Vanessa kòman w ye? Mwen trè byen. E pa m pa janm tande w m pa wè w non. Sak pase menm? Bon ou konnen nou pa mache, nou rete la nap swiv mouvman an pa rapò de tout sa kap pase avèk Flako la, bon nou rete la nan moman. Men aprè sa kòman relasyon an ye menm? Ah jiska prezan Fabiola se choute lap choute sou mwen li pa nan site tout sa. Ah choute sou ou kòman sa choute sou ou? Non sanble bezwen moun ki total. Bon m pale avèl sou sa tou pase m bal anpil konsèy men li pa janm vle tande pase ke chak sa m dil li dim li pa renmenw. Ou sanble avèk moun fou, a. Bon, malgre tout sa m di l, m ba l konsèy, m di pou l pran chans li, li pa vle. Mèsi anpil pou konsèy la, paske ou ka di sa, bon, m pa renmen. Men aprè sa, se sèl Fabiola w wè? Ou pa wè lòt fi ankò? Men mwen, ou bay Fabiola tout enèji w, ou bay Fabiola tout tan w, men pran chans ou avèk yon lòt fi. M wè w pa yon move ti gason, mwen wè w se yon bon ti gason. M wè w byen saj, m wè w byen saj, m wè ou ka pase, bon m pa konnen ki pwoblèm, m pa konnen kisa l bezwen tou, kisa l gen avè w, men m wè w ka pase. Bon, ebyen ou konnen lavi ap toujou se konsa, n ap aranje pou nou wè kòman sa kapab dewoule kanmenm. Ebyen dakò. Aprè sa ou manje? Sa w regle menm ou manje? Wi mwen manje gras a Dye, e ou menm? Mwen manje. Dakò se byen. Ebyen dakò. Ebyen pa gen pwoblèm non madam Vanessa, m espere ke n ap pale lòt fwa ankò. Wi m vrèman kontan tande w wi. Dakò mwen menm tou. Epi m vrèman renmen vwa a tou. Lè w ap pale nan zòrèy mwen, m santi tout sanm ap tresayi. Ebyen, kilè nou te ka rankontre la? M ta renmen rankontre avè w wi. Sa enterese pou nou rankontre, mwen k ap pran randevou. Ebyen, nou pran yon jou pou nou rankontre. Li t ap vrèman fè m byen. Ki kote? Bon, n ap pran randevou sou yon plas, nou ka rankontre sou yon plas. Se pa gen pwoblèm. Voye adrès la pou mwen. Dakò, n ap pran randevou sou plas Carolina. Ebyen dakò, m ap ba w adrès la. Dakò cheri, bòn jounen. Epa Flako banm randevou li pa janm vini, sa l ap fè konsa? Bonswa madam, kòman w ye? Bonswa mesye Flako. Mwen trè byen. Bon, m espere ke m vin la, paske ou rele mwen. Menm ki pa t nan fè anyen, m oblije deplase m vin jwenn ou kanmenm. Wi. Aprè sa menm kòman w ye? Ebyen ou konnen, gras a Dye n pa pli mal, nou la n ap swiv mouvman yo. W ap jere sexy w? N ap jere sexy a, n ap jere strès la an menm tan tou. Ou menm w ap pi gwo fanm, pi bèl fanm. Ah, ki bon sa. M ap fè efò. Se byen sa. Aprè sa, bon. Pou de kesyon, bon, sa k plis fè m envite w la, pou kesyon relasyon Fabiola ansanm avèk ou a. Tout jan m pale ansanm avèk Fabiola, li pa janm asèpte, li pa janm tande. Bon, genlè se yon rasta l bezwen, moun k sou tèt bouda, moun k ap abiye mezi jounen, se li menm li bezwen. Bon, mwen m pa kwè nan sa paske m pran nan kou sa yo deja, m pran nan anpil kou. Malgre tout konsèy m ba li, kòm li se yon bon zanmi pou mwen, li pa janm vle tande m. Men ou menm, kisa w deside? An palan de pran nan anpil kou, pa egzanp, kisa w te ka, kòman w te ka eksplike m sa? Bon, pou byen di w, mwen menm mwen pa gen mennaj. Pase m pran yon premyè kou, m pran yon dezyèm kou, m pran yon twazyèm kou. Yon bèl fi tankou w ap di m pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou kwè nan sa w di a? Wi, m pa gen mennaj. Aprè tout kou sa yo m te fin pran, epi, bon, mwen te gen yon nèg aletranje, li te vrèman renmen m. E m te vrèman fou pou li. Epi se tande m tande tant mwen la, m tande li marye. M gen yon dezyèm ankò ki te vrèman renmen m. Li ret konsa, li pran, m tande l gen yon lòt mennaj. M te gen yon twazyèm, twazyèm nan, li mouri, li mouri. Bon. Bon, ou konnen m pran anpil swen pou m tande kesyon w ap di m nan. Twa mennaj, men kòman ou se ka eksplike sa, ou fè yon premye eksperyans li pa bon, pou fè yon bon m ka konprann twazyèm nan ou di m li mouri. Men o final m twouve sa dwòl. Ah, twazyèm nan pa mouri non, m bliye. Twazyèm nan pa mouri. L al Chili, lè l rive Chili li marye. Mwen konnen nan konsa konsa ou ka pase yon douzèn. Ou pa espere ak sa? Sa ka rive, se chans pa m. Oubyen m poko jwenn moun pa m nan? Ofinal, kisa w deside? Paske m vin la, m espere ke se yon bagay enpòtan pou w di mwen. Paske m vrèman, byen ke m di m pa okipe, men konsa tou defwa, menm si m lakay la, menm si m ka benyen, m toujou pran beny. An palan de sa, mwen te dòmi lòt fwa, mwen wè se ou menm ansanm avè w ki t ap mache sou yon balkè, nou t ap mache aprè, nou te sòti, nou t al nan restoran, nou t ap manje. Epi aprè m te fin fè vizyon an, m t ap panse. Epi depi m rive, depi m te leve nan vizyon an, m pa t janm dòmi ankò. M pa ka konprann, m pa ka esplike, m pa konprann sa vizyon sa a vle di. Dòmi ou te tou fini. Epi, bon, kisa w deside menm? Sa m deside, m panse ke. Ou toujou deside avèk Fabiola, malgre tout mizè, tout sa k ap fè w pase, ou toujou renmen l? Se li m te rankontre, se li menm m te renmen, se avèk li m te vle akonpanye nan kous lan, malgre tout sa ki t ap fè. Petèt ke nan pakou jou an ki rive. Men o jis egzakteman kisa w vle di, m panse w ap di m ou dòmi, ou sesi ou sela, bon, m pa janm kwè kote w te ye a. Bon, pou byen di w, m pa nan kache, m pa nan fè tolalito, m vrèman renmen w, Flako. Ou renmen m jan m ye la avèk ti sandal mwen, ti mayo m, ti bout chòt mwen sou mwen, m pa ka fè anyen pou ou. Sa k fè m renmen w, bon, jan m wè te, jan m wè nou te ye nan vizyon an, li ka se ou menm Bondye chwazi pou mwen. Sa ka rive Bondye pa montre w sa, men mwen li montre m sa. Ebyen pa gen pwoblèm, m espere ke bon m kontan, m apresye tou jès lan tou paske w pa kache santiman w, m ap oblije deplase epi nenpòt sa k genyen m ap rele w paske m pa konnen si w ka pran apèl sou telefòn sa paske se sa m posede nan lavi m, se sa m genyen. Pa gen pwoblèm. Men m tou di w sa m p ap ka fè anyen pou ou paske m pa yon moun ki gen mwayen, m pa gen anyen. Non, sa ka rive se plan Bondye, se Bondye ki voye w sou wout mwen, nou ka travay ansanm epi demen nou ka fè, nou ka fè kèlke choz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ale, m ap panse pou ou, m ap panse sou sa. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap fè sa. Dakò. Ah, malgre tout jan m pale ansanm avèk Fabiola, li pa janm asèpte, malgre tout konsèy m ba li, men m ap oblije pran chans mwen ansanm avèk Flako. Kounye a, tout sa moun Ekwatè t ap ret tann nan, ou menm Ayisyen ki ap viv ann Ekwatè, nan 27 vil pwovens peyi a, men bon piyay la nou pote pou ou. Nou pote pou ou kounye a, nou konnen lontan sa ou t ap chèche yon kote pou w rechaje telefòn pou fanmi w Ayiti, ou pa t janm jwenn li. Ebyen gen yon moun nan peyi a k ap panse pou ou. Avèk nou kounye a, Express Recharge, ou pa gen pwoblèm. Ou ka rechaje pou fanmi w ki ann Ayiti, ou ka rechaje pou Digicel, Natcom e ou ka rechaje pou ou menm tou ki ap viv ann Ekwatè. Nou fè rechaj nasyonal, nou fè rechaj pou moun ki Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, Panama, Etazini, Bahamas, jiska 150 peyi. Men sa k pi bèl la, se wololoy, ou ka menm rive fè plan pou fanmi w ki ann Ayiti. Pa kite moun yo 100 megabay ankò kounye a. Ou menm ki gen ti mennaj ou, fanmi w, zanmi w, manman w ki nan peyi a, degaje w kounye a. Men sa m t ap bliye di w la ankò. Ou ka menm rechaje pou moun yo an gwo kounye a. Sa vle di kisa? Ou ka menm rechaje pou yo depi isit ann Ekwatè, epi y ap vann minit la ann Ayiti an papadap. Men lòt bagay la, kounye a w pral mande m kòman pou fè pou peye m paske w pa kwè m. Ebyen, men bon nouvèl la. Depi w ap viv yon kote ki gen bank Pichincha oubyen bank Mi Vecino, ou mèt sèlman ekri mwen. Rele m epi m ap voye nimewo kont lan pou ou, kontakte m nan 09 84 24 46 57. 09 84 24 46 57. Fè 2 pwa sèlman epi voye resi a, n ap voye minit lan pou ou. Nou rapid e nou serye. Epi ou rete tann nou, n ap vin avèk plis bagay pou ou toujou. Se Valès Ekwatè k ap mete minit pou nou. Orevwa. Konnen, tout sa ke m ap fè, m te mete w okouran de tout bagay depi o kòmansman e jiska prezan m toujou kenbe w. Jan m fè w vin la, yon bagay trè enpòtan m vin di w. Jan m pran nan zen. Sa k rive w? Ou konn zanmi Fabiola, Vanessa? Manzè devwale m ke l renmen m. Paske malgre tout sa m fè avèk Fabiola, Fabiola li menm li vrèman lèd matrap mwen, li trete m kon kamarad, tout sa, di m pa kwè se de betiz. Men zanmi l ki devwale ke l renmen m nan sans sa kisa m ka fè? Bon, se yon bèl kesyon w poze m la. Daprè pou ou menm, kiyès ou wè ki trete w pi byen? Kiyès ou wè, paske nan yo toulède, si yo toulède ta chwazi ou menm w ap koze a yo toulède, gen youn ladan yo k ap trete w pi byen. M pa konn sa li men li ta desann ak mwen. M vin youn jou, nan prese wè. Li di m pa M ap eseye wè kòman m te ki m ap panse. M t ap eseye bay Fabiola yon dènye chans ankò. M t ap eseye al rankontre ak Fabiola pou wè kòman sa te ka ye. Paske Fabiola pa janm vle ban m devan. Alevwa pou m ta antre lakay li. Bon, pou mwen menm, konsèy. konsèy m ka pote pou ou. Alò, mwen nan lavi gen 3 kalite moun. Gen yon moun, lè w pale avè l, se kòmsi se kipe w kipe l. Li gade w sou aparans. Men gen moun k ap chèche yon moun pou fè lajan. Men gen moun tou ki chèche yon moun, se kòb ou li bezwen nan men w. Alò, se 3 bagay m pa konprann si w konprann 3 bagay lan. Ebyen, si w konprann nan 3 bagay la, kiyès ou chwazi pou w chwazi pou ou? Jan m ka chwazi moun ki deside fè vi l. Egzakteman. Yon moun ki vle viv avè li, se sa l bezwen tou. Se sa l bezwen, moun ki vle viv. Egzakteman. Paske nan lavi, ou ka wè moun nan pa gade w, ap gade w sou aparans, li pa gade w menm kòmsi yon pay. Kèt sista fò e pa dat nou chita la non fò n ta degaje nou pou nou antre lakay wi. Wi, e pa nou pa tande. Ay m kòmanse grangou la. Bonswa mesye medam. Oh. Sak mennen Kote l soti? Bon, e pa tout kote nou ye li menm li la. Se yon pon gogo paske sa m bezwen tout tan ke m pa jwenn li. M pa vin pou m pale anpil. M espere ke jodi a m vin la. Chak tan m mande nimewo telefòn nan, m pa janm gen telefòn. Jodi a m gen telefòn, èske m ka ban m nimewo a? Bagay kona sa, ou pa telefòn mwen? Non, n ap ba li, pa gen pwoblèm, n ap ba li. An, si w ap pran, pran ba li. Ou pa menm gen alkòl menm pou flite l. Sa, a, sa ou vin pran nimewo a? Nan wè, sa, sa, sa pa ka pran nimewo, sa e bagay pou, pou, pou yo jete nan basoul, monchè. Sa e bagay pou yo jete nan basoul. Epi apre de jodi a, pa janm vin oze w pou w ap frekante nimewo sa, telefòn sa ou pran nimewo, tande. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Al fè wout ou. Dakò, mèsi. Jodi a ou pran atichòt. Mezanmi, gade, gade, gade eta l. Kot ti sandal la, ti sandal woz la? Sista ann ale tande. Babay sista ann ale ale nou. Anfòm wi. Anfòm. Sa e zanmi? Zanmi. Dat la ou mete m kanpe la? Se lafèt mwen. Se sa deja ke m te pase bò kote bò travay mwen an. Ok. Te al bò direktè an, sa ke m pran ti tan sa konsa. Ok, pale. Bon, m espere ke m fè tout eksperyans ke m te dwe fè yo nèt avèk Fabiola. Anyen pa mache. Jodi a, mwen menm, m renmen Fabiola, l ap fè m soufri. Si Vanessa renmen m, mwen menm tou, m pa ka deside fè l soufri. M ap rele Vanessa epi m m ap ba l yon sipriz. Alo Vanessa, kòman ou ye? Wi, se mwen menm Flako. Bon m di w non, silvouplè, èske w ka akòde m kèlke minit? Mwen sou plas toupre kote n te rankontre, wi, kote n te rankontre a. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap ret tann ou.